Sou antèn Radyo Tele Ginen, sa m pral di la pa angaje ni jounalis yo, ni radyo a, ni PDG a. Ou wè peyi an bloke? Sa k bloke peyi an? Ban m ban nou sa k bloke peyi an. Ou konnen bagay gaz lan, te gon konfli, sektè ekonomik lan te pèdi yon ti kras nan pwofi yo te fè. Yo te pèdi mwatye nan pwofi yo konn fè. Kounye a, yo di fò Leta ba yo ti kras yo te pèdi an, plis fò yo double l pou yo. Men pwoblèm nan wi pèp ayisyen. Tout sa w wè k ap fèt la a, e pa kesyon moun ki gen zam sèlman non. Ou wè, yo ouvè koulwa pou y al pran gaz lan. Lè yo rive, machin yo rive, mesye ki kontwole gaz yo di yo p ap bay gaz la. Alòske moun konnen se sèlman koze bandi, koze moun ki gen zam, e pa sa sèlman non. Sa k fè nou pa gen gaz, e pou peyi a konnen sa. Bon, ann pran egzanp. Ki sa k bare moun Jeremi, moun Okay? 1, èske gen moun ak zam apre Kafou? Non. Èske gen moun ak zam apre Nò? Non. Ebyen, ou wè gon pwoblèm? Se pa sèlman kesyon zam non, se mèt gaz yo ki bloke peyi an. Paske yo di, fò yo ba yo mwatye kòb yo te konn pèdi an, plis fò yo monte gaz lan, ankò fò yo ba yo mwatye, o fò yo double sa yo te konn pèdi nan gaz lan. Men pwoblèm nan wi, sèlman sa wi. E sa ki fè tout bagay wè la a wi. M pa vle denonse pou m bay non, m pa renmen fè sa, men pwochèn emisyon m ka avèk nou,